Pardon. Bon, merci beaucoup. E mwen remèsye nou paske nou deja tande de lòt panelis yo, pwofesè Elie avèk Jackson. Mwen, m ap kòmanse avèk kèk konsiderasyon ke nou fè nan nivo DOP, ki se yon biwo avoka ki ap akonpaye moun k ap viktim vyolasyon dwa moun, an patikilye moun nan kan yo, e peyizan k ap defann dwa tè, e sitou nan kontèks eksplwatasyon minyè, nan pèspektiv eksplwatasyon min yo nan peyi Dayiti. Donk, pwofesè Elie te di ke gen 240 an pase te gen yon tranbleman de tè ann Ayiti, men totalman, yo bliye kesyon an, epi menm pratik rekonstriksyon yo te kontinye, epi 12 janvye rive. E kesyon sa a, li gen rapò avèk pwoblèm memwa ke nou gen nan peyi Dayiti. E nou te konstate l avèk retou èks diktatè Jean-Claude Duvalier, kote ke li retounen epi se kòmsi w pa t santi ke gen yon vèy sitwayèn de moun ki kanpe tout bon vre pou di peryòd diktati sa a te di e nou bezwen jistis pou tout moun ki te mouri pandan peryòd bout di sa a peyi Dayiti te konnen. Gon ka Jackson pa sinyale, se ka kan Pis, kote te gon ti bebe ki boule, ki boule nan menm dat, 12 janvye, 11 janvye a la vèy 12 janvye 2014. 2014. Se te yon bagay ki te vrèman orib, epi aprè ou pral tande prezidan sena, prezidan peyi nou ap pwononse diskou, men pa fè okenn referans avèk bagay sa yo. M panse ke Jackson fè yon travay ki enteresan dans la mesure où gon ti pwogram Nasyonzini gen ann Ayiti, yon radyo, MINUSTAH, te rele Enfòmasyon nou dwe konnen. Men gen enfòmasyon nou pa bezwen konnen tou. E m panse Jackson se enfòmasyon yo pa vle nou konnen yo, se yo ke l pataje avè nou la. Fò n di ke dwa lojman nan peyi Dayiti avan 12 janvye, li pa t vrèman nan deba, li pa t nan bouch òganizasyon nasyonal yo, tankou òganizasyon entènasyonal yo. Te plis konn pale de dwa sivil, ekonomik yo, dwa sivil e politik yo, men pa vrèman yon fokis sou dwa edikasyon. Si gen youn nan bagay ki kòm eleman ki soti nan 12 janvye, se ke kesyon lojman an, li vin nan deba nasyonal ak entènasyonal yo, e li atire atansyon moun kanmenm sou pwoblematik lojman nan peyi Dayiti ki te toujou la, men ke 12 janvye a vin mete sou tab la. Men gen youn nan bagay ke 12 janvye a pa t arive fè e se malerezman sa pa rive fèt, li pa arive antere fòm leta nou gen la, ni fòm jistis ke nou gen nan peyi nou tou. Mwen m panse t ap yon bèl fineray ke sistèm leta nou gen la a ke l fini yon fwa pou tout. Sa se yon premye bagay m panse pou m di ke pwoblèm lojman an, li pa kapab analize nan yon kad konjonktirèl tankou pou gade ka ann Ayiti, men fò gade l nan mak fabrik sosyete a, kòman leta nou òganize, pou konprann ke kesyon lojman an pa yon senp kesyon de fè kay, men li ale nan yon mank de volonte politik ke leta peyi n pa janm genyen pou rezoud pwoblèm sa a. Defann dwa lojman s on bagay ki lejitim, ki plis ke legal. Mwen di li lejitim ki li plis ke legal, dans la mesure où depi yon moun fèt, fò l gon espas de vi, yon espas pou l viv tankou moun, kòm èt imen. Aprè sa, ou pral genyen tèks de lwa yo ki pral elabore pou konnen kòman pou moun konstwi, kòman kisa, eksetera. Men de tout fason, Youn nan bezwen fondamantal yon èt imen genyen depi l fèt, se pou l gen yon espas pou l viv. Donk, pou nou menm, defann dwa lojman an, li depase kesyon lalwa, li rive pi lwen nan sa n rele lejitimite dwa sosyal sa a, ki se dwa pou moun viv tankou moun. Youn nan premye bagay ki pral anpeche dwa sa a li respekte nan peyi Dayiti, se sa n rele inadekwasyon ki genyen ant tèks de lwa nou yo avèk reyalite ke n ap viv kòm pèp nan peyi Dayiti. Nou gen de lwa nan lang fransè a, yo di de lwa ki dezyèt, ki pase mòd totalman. E nou pral konprann poukisa m te di pou sistèm nan antere, paske lwa sa yo, yo kontinye ap kenbe sistèm nan e ap repwodui sistèm nan. Lwa sa yo se lwa ki twouve orijin yo jous nan Kòd Napoleyon. E isi nou gen yon sistèm de common law, ann Ayiti nou gen romano-jèmanik, men romano-jèmanik nou an, donk se menm kòd, menm prensip napoleyonyen yo nan kòd sivil nou, e bagay sa yo pa janm revize ann Ayiti. E yo charye yon ekip prensip ou twouve nan dwa women depi lantikite, epi jounen jodi a, ni avoka, ni jij, ni komisè gouvèneman, ni gouvèneman, yo tout ap repete yo pou kapab jistifye aksyon ke y ap poze. San konte, ou gen yon seri de mesye la ki chita nan palman an, se pale anpil toutan. Youn nan obligasyon yo ta gen pou lejifye, pou fè lwa an fonksyon de kontèks yo, sa pa enterese yo. Donk dè de kote, le mal est fini. E youn nan lòt konsiderasyon n ap fè, se Konstitisyon peyi nou ki gen 2 atik ke m renmen anpil ladan l. Men fò m di nou Ayiti gon, malgre kounye a li konstitisyon sa a nou pa konn sa k ap pase avè li swadizan amande. Donk s on bèl ti konstitisyon kanmenm, li gen ekip bèl bagay ladan l. Men youn nan bagay nou pa genyen se ke nou pa genyen yon lòt konstitisyon pou fè respekte konstitisyon sa a. Paske l pa janm respekte. Nou gen yon atik 22 ki rekonèt ke Leta dwe garanti dwa pou tout moun gen bon jan kay pou rete. Kay desan, hein, se pa jalouzi, hein. E jalouzi, genyen e pwofesè lan t ap pale toutalè an, t ap pale de jalouzi. Donk fò m di nou jalouzi kounye a li tout an woz. Paske te gen gwo reyinyon, e lè m sonje gon reyinyon ki ta pral fèt nan, kòman rele otèl ki anfas jalouzi? Oasis. Men ou konnen lè touris yo vini, yo pa ka gade koulè bagay sa a nan tèt mòn nan. Kounye a fò jalouzi pentire, epi pou touris yo ka gon enpresyon, yon makiyaj, yon bagay ki bèl anlè a. E se sa moun ki fè gwo etid yo, e pale de sopoudraj, oubyen yo pale de makiyaj, k ap pèmèt ke lè genyen de rankont o nivo entènasyonal, ou kab prezante de bagay ki ba w yon sanblan de pwogrè k ap fèt ann Ayiti. Nou gen yon atik 36 ki garanti le droit à la propriété privée ann Ayiti. Se pi gwo atik, ni moun ki reprezante, ki responsab kesyon dwa moun atravè gouvèneman an, minis, se yon gwo pwogrè ann Ayiti, nou gen yon minis chaje pou fè respekte dwa moun ann Ayiti. M te bliye di nou ke kanmenm nou fè yon gwo pwogrè. Men, teyorikman, e se atik sa a ki di Leta dwe garanti dwa pwopriyete prive. Men sepandan, menm si n ta gen menm konstitisyon sa a n gen la a oubyen menm kad legal nou genyen yo, yo pa pran leson pou yo li atik 36.3 a ki di dwa pwopriyete prive a, li pa ka egzèse kont enterè kominote a. Donk, aprè 12 janvye, grann kesyon ke yon moun menm si w se yon legalis pou poze, aprè yon katastwòf konsa, ant enterè dwa pwopriyete yon minorite kominote a avèk enterè. enterè kolektivite an, kiyès Leta ta dwe bay priyorite. Men se tou lekontrè, okontrè, ansanm daksyon gouvèneman sa a ki la a, e mwen, m pale plis de Leta, paske gouvènman sa ki la a, se pa pwodui yon aza, li gen tout yon cheminman de fòm Leta ou genyen ann Ayiti, ki pa diferan de sa n te konnen avan yo. Donk, yo menm, yo itilize atik sa a, ni nan nivo lajistis, pou jistifye ekspilsyon fòse, abitrè e ilegal yo. E se sa k pral kondui nan yon pwosesis ke nou menm nou rele yon pwosesis de kriminalizasyon deplase entèn yo. E kriminalizasyon sa a, li pran divès fòm. Youn nan fòm li pran, se lè pa egzanp yo bezwen ekspilse yon kan, yo di lapolis ap chèche bandi. Te gen yon reyinyon mwen te avèk enspektè jeneral polis lan, avèk Amnesty International, li di se bandi n ap chèche anba tant yo. M di men non, definitivman, w ap pa rive detwi menm lapolis wi, paske chaje ak bandi nan lapolis son ami. Donk, sa vle di pwoblèm pa ka rezoud ke w ap chèche bandi nan kan epi w ap raze kan. Pwoblèm pa ka rezoud konsa. Oubyen lòt alibi, se ke yo di ke moun yo, yo kite kan sa, y al nan yon lòt kan. Se pa devwa moun yo pou yo panse plan pou Leta kòman pou l aji nan kad katastwòf. Lè w gen yon prezidan, ou gen yon gouvèneman, yo pa vote prezidan an paske l ni bèl gason, yo vote l pou l ka bay repons a pwoblèm. Se devwa yo pou yo chita, pou yo jwenn ki meyè fòmil pou yo itilize pou kab jwenn meyè repons. Se pou sa nou vote yo, nan yon sans global de nou, se pou sa yo sou pouvwa. Lòt eleman pou m sinyale pou nou kòm eleman fondamantal nan kesyon sa a, ou gon Leta de jou an jou ou panse k ap transfòme tèt li an ONG. Ou pa ka gon Leta k ap fòme sou baz on ti pwojè. Kreye komisyon, kreye inite desantralize, se youn nan bagay Leta peyi nou pi fò ladan l nan kreye komisyon. Olye ke w ranfòse sa w te gen la yo deja, pa egzanp, nou gen yon bèl egzanp de, mwen renmen egzanp sa a nèt, de EPPLS, e m ap eskize otorite peyi m ki la a, m respekte nou anpil. Olye ke yo ranfòse EPPLS, yo konstwi, yo kreye UCLPB. Yon bagay sa m pa janm ka konprann li ditou. Epi kòm ou pa gon leta k ap regilarize anyen, se nan komisyon, inite, e chak fwa l kreye se pou l pa fè yo wi. Lè l kreye komisyon se pou l pa fè sa konstitisyon ba l manda pou l fè. Ebyen ou vin genyen kounye a òganizasyon entènasyonal yo tou, yo nan menm dinamik lan. Menm dinamik lan sa vle di, ou gen sa nou rele yon espès de kakofoni de lentènasyonalism kominotè an Ayiti. E m panse pwofesè Marc Schuller pral pale de kesyon sa a un peu plus tard. Ou gen de ti brikolaj de pwojè k ap fèt, swa nan edikasyon, swa nan sante, swa nan agrikilti. Pa gen okenn kowòdinasyon ki fèt ant divès òganizasyon entènasyonal sa yo pou eseye wè tout bon vre ta gen yon repons ki plis altènativ ki bay pa rapò a pwoblèm sa yo. Se vre aprè 12 janvye te gen espas sa yo rele tab konsètasyon yo, tab sektoryèl yo, te gen yo nan espas UNICEF eksetera. Men yo pa bay gwo rezilta. E nan kakofoni sa a, ou pral rive jwenn ke malgre jefò an tèm de diskou kote ke y ap chèche gade kòman pou regilarize yon seri entèvansyon nan diskou yo, men dan la pratik, pa gen gran choz ki fèt pou arive e regilarize fonksyonman ONG yo k ap pèmèt ke yo te kab pi efikas nan yon sètèn mezi ann Ayiti. E donk, nou kapab di ke nou menm nan nivo dòp, Gen anpil moun ki toujou di, men kisa òganizasyon yo fè de konkrè? Men nou menm, misyon pa nou se akonpanye moun yo, reprezante yo lajistis lè y arete yo, fè libere lè y arete yo, lè y ap ekspilse yo, tankou gen kanmarad sa Fenel ki nan prizon Kwadèboukè Jackson t ap pale a, nou konstitye avoka pou li. Men lè l di w se primati ki bay lèt la, e pa yon blag li ye non. Sa di, ou gen lèt la ke yo mande moun pou arete nèg la wi. Donk, mwen menm, mwen te vle fini, menm si gen anpil bagay ke m pa di, m kapab di ke sa k ap pase la an Ayiti, li se rezilta yon ekip pwoblèm. Youn nan pwoblèm yo se rezilta kapitalis dezas la. Kapitalis dezas la an Ayiti, se sa k fè menm ou gen jodi a diskou ki genyen an, se Haiti is open for business. E se tout kalte biznis. E kapitalis dezas lan pa gen lòt rezilta l ka ba ou ke sa nou wè k ap pase jounen jodi an Ayiti. E m kwè ke si, kòm gen divès òganizasyon ki la a, e genyen otorite peyi n tou ki la a, si tout bon vre nou vle ta wè yon bagay ki chanje nan peyi sa a, nou dwe fè yon refleksyon ki pi apwofondi sou mòd koperasyon entènasyonal yo, gade pi apwofondi estrikti Leta e gade ki kote omwen ka bay yon kout men pou manyen Leta a nan estrikti li. Nou ka fè 17 mil ti pwojè, men ti pwojè sa yo pa rive rezoud pwoblèm lojman an Ayiti. Paske pwoblèm lojman an pa ka rezoud ak ti pwojè, l ap rezoud avèk yon politik piblik de lojman sosyal. E politik piblik lojman sosyal sa a, se Leta ayisyen ki pou mete l an plas. Donk, ou wè m pa kont Leta peyi m, pa vre? Donk, nou ap kanpe la, men nan echanj yo, nou kapab fè lòt refleksyon pi apwofondi. M ap di n ke yon lòt Ayiti posib, another world is possible. Mèsi.